Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou La Nouvelle. Jodi a nou kontan pou nou resevwa sou plato nou yon selèb atis ki pase de prezantasyon jodi a ki Lagonav ansanm avèk nou, avèk anpil imilite e lonè. Byenvini mesye Wesner Bellegarde. Aparamman, se premye fwa ou vini Lagonav, di nou kòman, ki lèkti ou fè de zile a, premye imaj yo, kòman sa te ye lè Radyo Klasik te kontakte w pou te kapab patisipe oubyen kòm envite espesyal nan konkou chante Nwèl nan final la ane sa? Wi, se yon fyète pou mwen. Bonswa, m salye popilasyon Lagonav la, Anse à Galets, Anse à Pitre, tout zòn ki fè pati zile a. Wi, mwen trè kontan dèske m avèk nou. Wi, ankò m ap fè nou konnen ke se Radyo Klasik ki envite mwen, ki te kontakte mwen. Li te di m, ane sa, èske li pa posib pou ta, èske li posib pou ta fè yon parèt Lagonav, fè yon ti tan avè nou, fè yon ti chante avè nou. E jèn yo t ap trè kontan wè mwen. M di, o, pa gen pwoblèm ditou. Okontrè, se yon kote m te anvi rekonèt. Alò, aktyèlman la, m la an chè e an zo. Alò, m p ap di an chè e an os. M santi m fyè dèske m la. Trè byen. E rapidman, di nou kiyès ki Wesner Bellegarde pou sila yo, pou jèn yo ki pa t konnen kiyès ki Wesner Bellegarde. Bon, Wesner Bellegarde se yon chantè. E se yon chantè, konpozitè. Chantè, otè, konpozitè. E Wesner Bellegarde se yon moun k ap chante depi a laj de 8 an. A 8 an, m te konn tande papa m k ap chante dè chanson fransè, tankou Tino Rossi, l ap imite Charles Aznavour, ap antre, je vous parle de temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. M di, o papa, w ap chante bèl chante sa yo, moutre m yo non. Apre sa, li di, a, ou ta renmen devni chantè? M di, wi, m ta renmen devni yon chantè. Li di, ebyen, w ap vini apre w lekòl. M vini. Alò, se kòmsa ki fè ke m te konn ap tande l ap chante mizik Nwèl tou, tankou, Trois anges sont venus ce soir m'apporter de bien belles choses. L'un d'eux avait un encensoir, l'autre avait un chapeau de roses. Epi m di, kèt, papa, chante yo bèl. Yo bèl. Epi, bon, apre sa, m te vin mande papa m, kòman yon moun konpoze yon chante? Li di, o, depi w vle konpoze yon chante, se yon don gratuit de Dieu, depi ke w sou sa, w ap gen don an. Epi vrèman vre, m kòmanse konpoze mizik mwen. Trè byen. A laj de 12 an. Ok. Alò, jounen jodi a, kisa Nwèl reprezante pou ou? Bon, kesyon de Nwèl la, li menm, anpil moun tande pale de Nwèl, men yo pa konn siyifikasyon mo Noël. Noël. La, se yon lòt deba pou nou ta fè, se yon lòt kontèks pou nou ta vini, ke pou nou ta pale w de Nwèl la, sa k Nwèl la. Mwen menm, mwen Nwèl la, m pale de lago lago Nwèl, de vini pito ton Nwèl. Bon, mwen menm, Nwèl se pa yon moun, se pa kòmsi yon pèsòn. Kote lè paran te konn bay timoun yo manti, di yo ke tonton Nwèl pase a minui, ou al dòmi, lè w leve w ap vin jwèt ou anba tèt ou. Sa timoun yo te kwè nan tonton Nwèl sa, men vrèman moun ki tonton Nwèl la se papa w ak manman w, frè w. Mwen menm, yon jou ke m gen pou m defini le mo Noël la, m poko ka bay l, paske sa m ap di a l trè long, pawòl yo long. Si m ta rabache pawòl pou m ta di ke men sa k Nwèl la, men ki kote Nwèl la soti, e ke jodi a ta twò piti pou m fin pale de la Noël. Ok, alò di nou depi kilè ou kòmanse chante mizik Nwèl? Ah, m kòmanse chante mizik Nwèl depi m timoun. Alò, an 99, mwen prezante, m fè pa, m parèt tèt mwen avèk lè Telemax te konn òganize konkou de Noël. M parèt avèk Lago Lago Nwèl an 99. Ok. Te gen prè de 400 oubyen prèske plis ke 400 atis ki te patisipe. Ok. M te fè pami lè 10 finalis. Alò, m pami lè 10 finalis prè de 6 fwa nan konkou chante Nwèl. Jodi a, sa gen anviwon 25 lane depi w ap chante Nwèl, ou te patisipe nan konkou chante Nwèl sou Telemax, chèn 5. Kòman sa te ye? Èske n te gen yon Wesner Bellegarde ki te chanpyon oubyen kòman sa te ye? Bon, se 10 gayan, se 10, pou mwen, se 10 finalis yo se 10 gayan. M konsidere yo kòm 10 gayan, paske sot nan 400 pou yo chwazi 10 meyè, sa bokou, ou konprann? Kèlkeswa m pa t premye, m pa t dezyèm, m pa t twazyèm oubyen m te dizyèm, se 4 gayan. La sèl choz, chak moun ta dwe jwenn yon prim. Ok. Mwen etanke nèg Grandans, kòm yo di la c'est la cité des poètes, Jérémie, nèg Pestel, Grandans, ti machin, ti sa yo t ap bay kòm prim nan, se pa li ki tèlman enterese m, se ganye le premye pri a ki te enterese m pou m te kontinye bay lòt bagay ke m gen nan mwen. Ok. Men malerezman, bagay yo te fèt un petit peu an patipri, fò m di l. Se pa que le meilleur gagne yo te fè l, se que le meilleur perdant. Epi gen lòt kritè sekrè ke ou pa ka konnen, nèg yo gen lakay yo. Sekrè sa yo, yo pral jije w selon ki mwayen w, èske w sot nan grann fanmi eze, èske w se yon moun ki te lekòl tèl kote, èske w te sesi, èske w te sela, men yo bliye ke si chante se yon don li ye. C'est un don, paske yon sèvant gen dwa ap travay lakay ou, l ap pase mòp, l ap pase sesi, epi l ap fredone yon bèl melodi. Menm lè l pa t lekòl ditou, sa se yon don ke l genyen. Men moun yo jije ke yon moun ki petèt pòv, ki pa gen mwayen pou l viv, pa dwe yon konpozitè, pa dwe yon chantè, li pa ka. Men David pa t li sòlfèj. David te konn chante san ke l pa t gen pwofesè mizik. Lago, lago Nwèl, toulali tou Nwèl, e yon mizik ki fè chemen l, ou pa rive chanpyon avè l, men kòman w konprann sa jounen jodi a, èske se te yon desepsyon bò kote pa w oubyen èske w te santi manm jiri yo te petèt aji yon fason? Bon, kòm ou poze m kesyon dèske m pa t chanpyon, mwen menm m pa vle rete dèske m pa t chanpyon an. M pa vle rete dèske m pa t chanpyon. Chanson an fè it, enben chak premye yo pa fè it. Chak yo bay premye pri yo pa fè it. E lè m t ap konpoze mizik Lago Lago Nwèl la, m te gentan wè ke swa l premye oubyen l pami lè meyè. Paske m chita avèk manman m, m ap bwè yon ti kafe, epi m di manman, jodi a, ane sa a m pral nan konkou chante Nwèl wi. Manman m di, oh! Pa lapèn, ou pa bezwen al nan bagay konsa. Yo p ap ba w l. An Ayiti ou ye wi, yo p ap ba w l, yo p ap ba w l. Epi di manman, menm lè m pa chanpyon, m ap pami lè meyè kanmenm. Epi m ekri, m di bon, Nwèl sa fèk pase la a, epi l gentan premye valiz epi l tounen ankò. Tout Nwèl fèk pase la a, sa se yon lago, se yon tolalito, tout Nwèl ap fè. Epi m ekri Lago lago Nwèl, tolalito Nwèl. Ou toujou jwenn li la. Nwèl ale Nwèl tounen, wi, chak ane nou gen randevou. Men se yon randevou li ye vre, wi, chak ane. E gen moun ki di yo pa janm wè Tonton Nwèl, men w wè l paske w wè mwa desanm nan. Depi w wè desanm nan, se ke w wè Tonton Nwèl. Alò ki vin rann ke m ekri Lago lago Nwèl an 99, e an oktòb 99, m pase premye etap, dezyèm etap, jiskaske m tonbe nan final. Tout moun fokis sou mwen. Se Lago Nwèl k ap chanpyon. Se rete m rete m wè yo ba yon lòt moun li. Men lòt moun yo te ba li a, m pa t tèlman gen pwoblèm dèske yo ba moun nan premye a non. Kòman sa? Paske l te merite l depi avan yo pa t ba li l. An palan de Max Aubin. Se te yon patnè, yon jèn ti patnè Okay. M pa twò egoyis sou se pwen la pou m ta fache dèske yo ba yon moun chanpyon sou mwen. Men si se pèp ki t ap chwazi, m t ap chanpyon. Se paske 4 moun fè yon trio de tèt, kòm yo pi konn mizik an Ayiti, epi yo pa ban m premye pri. Trè byen, an nou di jounen jodi a, e finansyèman, kisa mizik Tolalito Nwèl reprezante pou ou? Finansyèman, bon. E rapòte. Tèt chaje, bon. Finansyèman, bon, sa te un petit peu anbarasan, wi, kesyon an, men m ap eseye wè si m a reponn kèk ti bout ladan. Bon, Lago Lago Nwèl pa itil mwen anyen, sèl sa l fè m popilè sèlman. Se pou rantab rantre kèlke dola. Se lòt moun. Okontrè, m vin yon chantè charitab. Pou laplipa de lòt chantè ki pran mizik mwen mete l sou rabòday, mete l sou bay yo rele, kòman? Stil bay yo, yo vire l jan yo vle. Gen ki fè paj yo, ki fè milyon. M gon moun la ki fè prè de 66 milyon dola avèk mizik Lago Lago Nwèl de 99 a 2025. Li fè paj li, chak moun ki tande mizik la, li gen yon lajan k antre sou kont li. Mwen menm, m poko janm manyen yon goud non avèk li. M poko janm manyen kòb avèk. Se sèlman lè yo rele mwen nan yon pwogram, pa egzanp, jan Radyo Klasik rele m la vin Lagonav pou n fè nou rekonèt mwen ke m benefisye yon ti bagay pafwa lè yo rele m vin chante. M di bon n ap ban m tan. Oubyen m pa mande ditou, m di bon, nou konn kòman tout bagay ye, n a degaje n avè m paske m se yon chanteur du peuple, m se yon chantè, yon konpozitè charitab, m fè anpil moun viv avèk tèks mwen ke yo pran, yo fè paj yo sou li. Fò w di se yo k mèt li. Ok, men dèfwa, Wisner Bellegarde, e nan reflechi, èske w pa konn di mizik sa te dwe ban m lajan? Wi, mwen konn di sa paske lè m tande mizik ki anrejistre nan SACEM, dwa dotè, bon, mwen m se yon manm dwa dotè an Ayiti, men m pa t ko rive nan SACEM an Frans pou m te bay mizik mwen yo, men an Ayiti m se yon dwa dotè. Moun sa yo fòk y ap kase kanmenm paske m ka vin sou do pye yo yon lè pou m mande yo de ki pwovyen, de ki manigans. Ou pa konpozitè, ou pa gen don de chante, ou pa pawolye, ou annik pran tèks moun met sou paj ou epi w ranmase kòb. Se ke Kanmenm, si yo ta pran konsyans, ta di, bon, valè kòb nou fè sou mesye Bellegarde, ann voye yon ti, ann voye yon ti bagay ba li. Yon ti bagay ba li. Ay, ann Ayiti li ye, l ap bezwen l. L ap bezwen l. L ap fè kichòy. Men yo pa pran konsyans de sa. Alò, san dout, mesye Bellegarde, ou patisipe nan plizyè konkou chante Nwèl ann Ayiti. Plizyè konkou. Sa rive ke mesye Bellegarde chanpyon deja. Nan ki ane? Ah, chanpyon, sa se bagay lontan, lè m te chanpyon, se pa t nan mizik Nwèl, m chante lòt chanson. M chante konpa, m chante salsa, latino, m chante mizik klasik, m chante opera. M gon vwa ki egi, yon vwa ki monte, ki trè wo, ke m ka chante nan nenpòt gran òkès filamonik. Men malerezman, kote m ye a, m enpe kwense, gen de ti mwayen ki enpe bloke nou, ki bloke mwen, ki fè ke m pa rive, men, kòman kesyon te ye ankò? J'ai oublié, se... Bon, èske ou te chanpyon deja pandan patisipasyon? Wi, m te chanpyon nan lòt mizik, tankou Cap Haïtien. M chanpyon de fwa pami tout lè atis Kapwa deja. E alò, menm lè e pa tout atis ki te patisipe, men m chanpyon de fwa, te gen Jacques Sauveur Jean, te gen Erol Christophe, te gen Tinès Salvant, te gen Gougoue Léa, te gen yon pakèt lòt atis ki te la. A lepòk, peyi te peyi, Okap te Okap. M chanpyon de fwa Okap, avèk de bèl, bèl chanson sur Haïti ke m konpoze. Men se pa, ou konnen prim sa yo, yo pa bay gwo prim. A lepòk bay vakans, nèg te ti jèn ti gason. Yo ba w yon gwo pafen Bien-Être, yo ba w yon de plak, yon plak Tropicana, yon plak Septan, epi yo ba w yon ti, ou konprann? Ok. Trè byen. Èske ou gen, ou ka site pou nou 5 atis ki te make w pandan jenerasyon pa w la, lè w t ap chante, chante Nwèl? Ah, nan chante Nwèl. Nan chante Nwèl. Si m make 5 atis. Wi. Bon, premye moun ki make m, se Onel Benjamin, wi. Onel Benjamin, wi, wi, bon, sa se yon ikon nan mizik la, wi. Premye moun ki make m, se Onel Benjamin. Dezyèm moun ki make m nan chantè etranje, se Enrico Macias. Ok. Alò, m ap ba w chanteur de Noël. Alò, wi, chanteur de Noël. Pa sèlman an Ayiti, paske depi se Nwèl li chante, m kapab pale de pandan jenerasyon pa w la. Wi, premye se te nèg mwen an, Onel Benjamin, dezyèm se Enrico Macias. Ok. Epi, An Ayiti, m te gen yon patnè Kafou, ki te chante byen wi, m bliye non li, misye an Frans kounye a la, li te patisipe de fwa, jèn ti gason, li chante trè byen. Epi m te genyen pitit Yonel la, ki mouri a. Ok. Kòman l te rele ankò? Bon, Mikaben, te parèt a yon bèl Nwèl a lepòk m te patisipe, lè sa misye te o Kanada, li te voye mizik la an Ayiti, sou bagay, epi bon, li te pami lè meyè. Apre sa, m pa t rayi Salina Charles, antanke yon timoun ki te gen 9 an, ki te chante Étoile de Noël, Étoile de Noël, plus haut dans le ciel, éclaire le monde. Ou konprann? Dénoncer la haine qui remplit de peine. Se te yon bèl chante, paske l te byen chante li, li te pwononse pawòl fransè yo byen, mo fransè yo byen. M te apresye l. Antouka, m ba w 5 atis sa yo toujou, men gen lòt ankò m te ka ba w. Wi, men kounye a, si n t ap klase des artistes haïtiens ki ap chante Nwèl, e kòman w t ap klase l? Bon, m rete konsa, m wè yo fè yon klasman, yo te fè lane pase. Mwen, m te an dezyèm pozisyon. Lionel te toujou an premye. M te an dezyèm, epi Aly Larivière te twazyèm. Bon, wè m manke di Aly Larivière, m te dwe di l tou, paske se yon, li fè yon bèl Nwèl. Timoun alèkile pa konn sa k rele Nwèl la. Se wè, yo pa konn fanal, pidetwal, yo pa konnen yon seri de bagay krèch, se de bagay yo pa konnen. Epi tou, la Nwèl, si pou n ta pale an lon e an laj, pou m pale w, Nwèl la vini avèk anpil lòt bagay. Se Nwèl ki vini avèk sèvolan, kous bisiklèt, kous natasyon, kanaval, se Nwèl ki vini ak tout bagay sa yo. Paske avan Nwèl la te egziste, avan moun nan vini avèk le mo Nwèl la, kòm Nwèl la soti an ebre, se sou wa Ewòd le mo Nwèl la vini, m kwè se te an 0, fen pral pran 1, Nwèl la vini sou latè, pawòl la vin pale, epi misye di, bon, nou abitye avèk fèt Sen Nikola, fèt Dye de Mitray, an nou vire moun sa yo an Pè Nowèl. Nou p ap fete fèt Dye de Mitray ankò, ni fèt Sen Nikola. Epi Roger Clark Moore, se youn nan moun ki vini avèk slogan Pè Nowèl. Alò, misye se te yon Ris, misye te gen 43 zan alepòk. Alò, konnen, se nan liv tout bagay yo ye. Nou chache yo, nou jwenn yo. Men gen anpil moun ki tande Nwèl la ankò, m di nou, men gon manti m bezwen retire nan tèt jèn yo k ap vin la yo, sitou jèn aprè timoun 2000 yo, di, pou yo pa kwè ke Nwèl se yon moun. Ke l ap vini. Hein? Ke l ap vini. Ke l ap vini, ke l toujou ba yo randevou. Timoun nan konn rete l kriye dèske li wè l pa resevwa jwèt, tonton Nwèl pa pase. Tonton Nwèl pa pase wè l. Men l pap janm vini. Si m tande mizik mwen an ki di, monchè tonton Nwèl, pito se ou k vini, pa voye moun nan yon peyi kou Ayiti, ou soti nan syèl, kè ou fidèl. Wi, li pap vini. Souvan, Nwèl la pale nan kè w, Nwèl, yo pran l kòm lanmou. Menm lè se yon fèt tristès, yon fèt ki bay a reflechi. Paske se fèt a la mò de Jezi Kris, kote ke yo ta pral asasine peti Jezi, yo t ap touye timoun de 0 a 2 zan. Lè Jezi parèt, lè Mari fè peti Jezi, wa Ewòd tande gon etwal ki briye nan syèl la, tout moun ap gade etwal la, lè sa y ap di, men se yon nouvo wa ki pral parèt. Le mo nouvo wa sa a pèp la di a, wa Ewòd fache. Li voye twa espyon al espyone kote peti Jezi a avèk Mari pou yo te vin tiye yo, pou yo te tounen vin. Yo pran pòz yo vin adore yo, adore peti Jezi, pote lansan, pote lò, e sesi sela, men se pa t vre. Se te yon trik. Men, zanj lan te pale avèk twa wa maj sa yo, te di yo pa retounen al bay Ewòd rapò. Fè yon lòt wout. Sa se Sentespri, anj lan ki te di sa, ki dirije Jozèf. Li di, ou menm Jozèf, kite Bètleyèm touswit, pati ann Ejip avèk peti Jezi. Epi, touswit nan nwit lan, Jozèf pran Mari avèk peti Jezi, y ale nan nwit lan, yo kite ale Bètleyèm. Alò, istwa Nwèl, istwa de Nwèl, istwa de Nwèl. Men, m leve jwenn Nwèl la, m wè se youn nan pi bèl fèt di mond. Li vin nan mwen menm tou. Men lè m vin etidye, daprè etid mwen, mwen wè se yon fèt tristès olye de fèt lajwa. Li pa vrèman yon fèt kè kontan. Si e te ou menm ki kretyen, ou ta dwe reflechi sou peti Jezi, ke yo te vin pou asasine lè l te genyen, lè l te fèk parèt, dij, lè y ap tiye timoun de 0 a 2 zan yo, yo tiye dè milye de timoun pou yon sèl moun. E poutan sèl moun nan pa menm mouri menm. Lè fèt Nwèl, nou ta dwe reflechi sou kesyon de timoun sa yo ki te mouri yo. Alò, se kòmsa. Trè byen. Alò, ann gade, Mesye Bellegarde, aprè ansanm ane eksperyans ou fè nan konkou chante Nwèl, kòman w wè oubyen ki konsta ou fè de tan pa w la, de jenerasyon pa w la, moun k ap chante avèk jenerasyon jodi a nan kesyon pwodiksyon tèks yo? Oh, bèl kesyon, bèl kesyon. Lontan pou w voye yon tèks dans l'air, pou anrejistre l, mete l an mizik pou voye l deyò, fò w voye kopi tèks la nan ministè de la kilti pou yo analize pawòl yo, pou yo wè èske pawòl yo se pa pawòl devègonde, èske mo sa yo, ki mesaj jèn timoun piti k ap vini kapab jwenn nan tèks la. Men kounye a pa gen sa, nèg la annik moute sou yon òdinatè, li chache yon beat, epi li tonbe di pawòl li. Ki vin rann ke m pa gen pwoblèm avèk ou, se stil ou. Men lè yo byen gade, nou fè bak. Kiltirman, nou fè bak. Nou pèdi kilti nou. Paske lontan, te gen Ibo, Petwo, Kongo, Yanvalou, Tya Tya Tya, konpa. Men kounye a, gon stil ki parèt la, m pa gen pwoblèm avèk yo, yo di m ke li pi bon. Men, sa k aksepte ke m di yo ke lontan te pi bon an, m kenbe la avè yo. Alò, ki fè ke, pou le moman, mizik la sou bak. Paske, pou ministè, pou minis kilti, fò yo ta fè w yon egzamen, pou yo mande w sa kilti a ye. Men, yo mete nenpòt moun minis kilti, yo fèmen zye yo sou tout bagay. Men lontan m di w, pou voye yon tèks dans l'air, nan radyo, oubyen ou mete l sou, an mizik, fò ke Leta, minis lan ta gade pou l wè èske pawòl yo kapab rive nan zòrèy moun yo. Rive nan zòrèy moun yo, paske mwen menm m pa chante, m pa chante pou chante. Mwen chante pou moun tire yon mesaj nan chante m yo. Men m pa chante, m anvi di nenpòt slogan, m lage nenpòt slogan. Non, non. Alò, sou menm lanse sa, e dè jèn k ap chante jounen jodi a, e nou kapab di ki konsèy oubyen ki sa l dwe fè pou l kapab pwodui yon bon zèv atizay nan domèn nan? Sa m konseye jèn alèkile, se aprann jwe yon enstriman. Premyèman, al aprann sòlfèj, epi eseye aprann jwe yon enstriman. L ap metrize w sou fason daji w. Aprann jwe pyano oubyen gita, oubyen flit ou klarinèt kèlkonk. Paske gen anpil chantè aktyèlman k ap chante ki pa ka graje yon gita. E si w di yo sa k la ronde, la croche, la triple croche, yo pa konnen l. E ou ka menm di yo qu'est-ce que la musique, yo pa ka reponn ou, yo di w la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, ce qu'on appelle la musique, lorsque le son est produit par la voix, instrument. Yo ka pa ka reponn ou bagay sa yo. Se sèlman moun nan li bezwen vedèt. Li bezwen pou yo rele l artiste paske li bezwen chante. ke m konseye yo koute ansyèn mizik yo. Yo di, a, bagay sa yo pa alamòd ankò. Non, non, pa kesyon. Se yo k fè w gen foli a. Se yo k fè w anvi yon mizisyen, se yo k fè w anvi atis ansyen yo. Se yo k te pote mizik sou do yo. Men ou menm, menm la ou vini, ou pa fè okenn pwogrè paske se sou laptop sèlman ou konte pou fè yon rap, pou fè yon sesi, yon sela. Se ke m wè, li pa bèl. Trè byen. Mesye Bellegarde, nou pral fini. Èske piblik la, oubyen moun Lagonav, pral jwenn yon prestasyon de Wisner Bellegarde? Pa konnen ki mizik, nou konnen gen Nwèl ale, Nwèl tounen, tou lale tou Nwèl. Pa konn si se Nwèl k ap vini oubyen si l ap voye yon moun. Avan ou ta voye yon mesaj pou jèn yo ki vle avantire yo nan domèn nan, m pa konnen si w gen yon bagay ou anvi di avan. Ok, m swete ke pwogram nan ap byen pase demen swa. Kòm nou pa, se pa yon jèn chantè nou pral tande, se yon ansyen chantè ki toujou jèn, paske ou gen dwa avanse an laj, men lespri w jèn. Lespri m trè jèn. M swete ke pou nou vini an foul. N ap jwenn kichòy. N ap jwenn kichòy. Depi gen bon son, teknik de son an, sistèm de son an, depi l nòmal, depi ke playback la byen woule, bòn sonorite, paske souvan, m konn al chante nan yon seri de pwogram yo envite m, epi se sèlman devan podyòm nan ki gen son. Epi son an vin gonfle yon sèl kote. Son an dwe devan m nan, dwe gen yon opalè devan m nan, dwe gen yon lòt opalè bò pòt la, bò kwen an. Sètadi ke lè l gonfle yon sèl kote a, li pa fè sans pou tout moun kapab jwenn. E moun nan gen dwa pa t anvi rantre tou, epi l tande fason n ap jwe, epi li peye l antre. Ou wè m vle di w? Se kòmsa, alò m swete ke pou nou vini an foul, epi se pou nou ta aplodi Radyo Klasik tou, ki pou la premyè fwa ki envite m vin wè nou, paske gen moun ki te tande chante a ki pa t konn Wester Bellegarde, kounye a pral wè mwen an chè e an os, kote ke m pral pèfòme, kote m pral chante plizyè chanson pou nou. M pa konn si m ka chante 6, ou 10, ou 20, ou 30, men m gen repètwa pou m fè tout sware a pou kont mwen. Sou plizyè ritm, m chante plizyè stil. Wi, alò se sa n ta pral di. Gen moun ki t ap mande èske Wesner Bellegarde se yon moun ki, alò se yon atis ki chante chante Nwèl sèlman? Non, m pa chante Nwèl sèlman. M al Santo Domingo, bon, m chante an espanyòl, fransè, e sèlman anglè m pa twò renmen. Fransè, anglè, m chante plizyè kote, m fè prèv mwen deja. Men avan m te patisipe nan konkou chante Nwèl, mwen te deja mizisyen. M te deja konpoze premye mizik mwen ke yo pran. Tan pou m pote bòl ble m kay zanmi mwen. Mwen pito tounen nan peyi mwen. Tit pou moun sa yo se vanite. Yo gen aparans menm pou manje. Alò. Men ou genlè pa janm chante pou Lagonav. M poko janm chante lòt chanson pou Lagonav. Se pou la premyè fwa m di w, se gras a Radyo Klasik ki fè m vini. Men, yon jou l kapab, jodi a l rele m pou Nwèl. Demen l kapab rele m pou yon lòt okazyon. Lè sa l ap jwenn yon Wesner Bellegarde k ap vin mete tout sekrè zile a deyò. Egzakteman. M gen yon mizik m ekri la ki pale, ki titre Fanm sou zile. Fanm sou zile, fanm sou zile. M ta renmen, m si ke m ap chante l, paske Fanm sou zile a, m ta renmen moun Lagonav tande l. M pale de fanm Lagonav, fanm Latòti, fanm Ilavach, fanm Kayimit. E Ayiti est une île tou, fanm Ayiti. Alò, mizik la trè bèl, m kwè apre se yon konpa zouk. Kòm se pou Nwèl mwen vini, m ap chante plis chante Nwèl. Men konsa tou m ka ba nou de twa lòt mizik ki pa Nwèl. Trè byen, mesye Wesner Bellegarde, nou fini. Jan n te di a, èske w gen yon konsèy w ap pote pou jèn yo ki vle avantire yo nan domèn nan? Moun k ap chante Nwèl yo sitou. Wi, ou poze m kesyon an de fwa, m ap reponn li kanmenm ankò. Wi, se pou jèn yo swiv grandèt yo, respekte grandèt granmoun yo. Se yo menm ki vini avèk, menm lè yo ansyen, ou gen dwa vin avèk yon lòt stil, men toujou kenbe kilti ayisyèn nan. M wè tanbou pa prèske egziste ankò ann Ayiti, m wè tout moun manje po bèf yo, po kabrit yo. Tanbou. Ayiti se yon peyi tanbou. Ibo, petwo, kongo, yanvalou, tya tya tya, salsa, konpa, se stil ayisyen. Se pou nou eseye koute mizik yo, sitou mizik rasin yo, yo bèl anpil. Ou fè m sonje Kessy, pandan m di mizik. Kote gade yon nèg konsa ki mouri mezanmi, yo pa fè anyen pou li. Mizik pa politize, mizik rete mizik. Li te gen dwa sa l te ye a, li te gen dwa chwazi pati tèl politik, men Kessy rete Kessy. Pou nou pèdi yon, kòman yo rele sa, yon sanba konsa, pou yo pa di anyen. Alò, m swete ke pou nou swiv grandèt yo, jèn yo, eseye jwe enstriman, aprann jwe gita, aprann jwe pyano, epi eseye travay vwa nou tou. mete un peu de tremolo nan vwa nou lè n ap chante, la durée de note, contrôle de souffle dans la musique. Nou dwe aprann tout bagay sa yo. Lè n ap chante, pa eseye pran gam yo wo. E sa k fè, si nou konn jwe yon enstriman, n ap kapab konn sa k rele ton. Le ton fait la chanson. Wi, sa la chanson. Pou nou konnen tonalite, la première note de la musique c'est do. Nou konnen premye mizik, se premye ton nan mizik, nan gita, se do. Nou konnen apre do, se do, sol, fa, do, la minè, ré minè, sol, sa se relatif la. Nou dwe konn tout bagay sa yo, paske lè ke w konplè, ou se yon chantè konplè, ou jwe enstriman, ou chante, ou konpozitè, ou otè, nenpòt bèl bagay ou fè, w ap pèse. Alò, m konseye nou, tanpri, respekte grandèt yo, ansyen yo. Mande ansyen yo konsèy. E koute konsèy yo tou. Mèsi bokou. Mèsi, Wisner Bellegarde, dèske w te aksepte reponn kesyon La Nouvelle. Mèsi ankò pou eritaj sa ou kite pou nou. Donk, m panse randevou a kase le 23? 23. Le 23, se nan kolòn nan kote ke moun Lagonav pral wè Wisner Bellegarde an chè an chè e an zo. An zo. Donk, ki pral kapab pwodui, kanpe devan moun yo e k ap pote kichòy. Deja, mèsi tout moun dèske n te aktive nou, konekte nou avèk La Nouvelle. Pa bliye toujou abòne, like pou lòt moun, pou tout moun kapab wè kontni nou yo. Mèsi, bonswa, tchaw. Ok, merci beaucoup.